Sa fè anviwon yon ane depi jèn ayisyen yo ap veye randevou viza imanitè Brezil la sou sit OIM nan. E tout moun konnen se OIM ki responsab pou resevwa dokiman pou zafè demand viza imanitè peyi 5 etwal la ki se Brezil. Ebyen, sa pa janm ka fèt. E moun ki depoze pa janm jwenn viza. Ki sa k dwe fè sa? E ki sa ki koze blokis sa a menm? Ebyen, se sa m vin esplike w nan videyo sa a. M ap pran yon ti poz, m ap tounen vin esplike w ki sa ki fè sa. De retour mesdames, messieurs, mwen vin di w poukisa oubyen èske ayisyen yo ap ka jwenn viza Brezil la jan sa te konn ye a? Ebyen, repons lan se non e non. Ebyen, kite m esplike w! Depi 2020 pou antre 2021, nou ka wè OIM ap fè nou fè tenten pou kesyon randevou yo, pa vre? Selon yon sous ke m fè konfyans, yo fè kwè ke se Ameriken ki mande OIM pou l ralanti sou kesyon viza y ap bay Ayisyen yo. Paske Ameriken di se pa Brezil ak Chili Ayisyen yo pase pou yo anvayi fwontyè Meksik la pou yo antre sou sòl yo a, pa pil e pa pakèt. Li di tou ke Ayisyen sa yo pa bezwen viza a vre. Sous la di konsa se sa ki fè se regwoupman familyal ki priyorite OIM pou moman sa yo. Se sa k koz tou menm jij Brezil yo pa vle bay otorizasyon ankò. Kòm nou konnen Black Sans Filtè toujou ap chèche zo nan kalalou, ebyen se sa m te jwenn sou kesyon randevou yo. Ok! Donk, nou mèt bliye dosye randevou yo. Nou pran nan konplo blan meriken ak OIM. Lè w fin gade videyo sa, pataje l epi tou abòne. Avèk Black Sans Filtè, nou pap janm rete san enfòme! Merci.